Mwen menm mwen demanti fòmèlman tout sa k ap di yo. Mwen pa arete, maten an vrèman vre mwen te ale dcpj pou m ale fè yon depozisyon paske depi lè a mwen poko janm ale. Lè sa rive a, moun lakay mwen te deplase al nan dcpj, sè mwen te pale sou radyo tou, te di men tout sa k pase. Mwen fè 4 jou nan men ravisè, mwen libere avèk ranson e ke mwen vin la pou m jis demanti sa k ap di yo. Mwen pa arete, mwen pa fè oto kidnapin. Ok, mwen gen dwa pa yon moun ki rich, men sa k rele entegrite a ke mwen genyen. Ok, m pa rich, men m fè kòmsi mwen fè tout sa k posib kòmsi pou m viv yon fason kòmsi pou bagay bazik yo pou m genyen l. Ok, gen moun ki di mwen te bezwen chanje. Wi, m bezwen chanje machin mwen. Poukisa m oblije fè yon kidnapin chanje machin mwen? Mwen te gen premye machin mwen ki se yon RAV4. Lè m bezwen chanje l, sa m fè? Se vann m vann li m achte yon lòt. Ok? M te gen dwa fè menm pwosesis lan pou m fè l. Sa k ap di, se de moun ki pa konnen m k ap pale. Paske moun ki konnen m otomatikman wè sa k ap di, se voye mesaj ban mwen, y ap di m, sa m ap tande la, al lave non, al lave non. So, mwen se yon viktim, mwen viktim 2 fwa. Non sèlman yo kidnape m, imaj mwen ap sal tou.